fòk se gouvènman an ki dakò kiyès ki gen dokiman ki konfòm, kiyès ki pa gen dokiman ki konfòm, etsetera. Poukisa? Au nom de la Constitution. Men nèg sa yo k la yo, pa egzanp, depi kilè, bay kiyès yo te bay dokiman sa yo? Kiyès yo te lonje dokiman sa yo bay? Yo menm. Sa di ke de moun ki pa gen okenn baz konstitisyonèl, jodi a ki pi sansib pou le respect de la Constitution. Men eskize m, men on a compris le petit jeu. Se pou sa m pa menm anvi pale de sa. M pa menm anvi pale de sa, m jis, paske nou menm nou se gran timoun k ap tande m la, pa vre? Mwen di nou sa, wè pandan nou estime ke nan sa peyi a ye la, nou ta sipoze fè yon fon va pou ke rap, bon, nan sa nou ye la, se yon bagay 3 jou te sipoze sifi pou ke nou fè sa nou t ap fè a wi. 3 jou wi. Otomatikman nou pran desizyon, nou di ok dakò, n ap fè sesi, n ap fè sela. Ok, menm jou a, gon gwoup moun ki, gon nèg ki chita k prepare draf la, li soumèt li, etsetera. Lelandmen, yo diskite sou li, yo tou apwouve l. Aprè sa, aprè demen, yo just chwazi e kiyès y ap idantifye, pwopoze, etsetera. Epi le surlendemain, ou konprann, yo just pèmèt ke sa k ap fèt la fèt, etsetera. Se sa. Gade, 3 jou, 72 èdtan. Ou wè ki depi tan nou genyen n ap ranse, n ap monte desann, kòmsi m ta di w pa gen ankenn ijans. Lè w ap gade sa k ap pase nan peyi a, jan nèg yo ap ranse, an atandan ke, pa egzanp, yo pran dispozisyon pou pèmèt ke gen yon minimòm de gouvènans lan. Se kòmsi pa gen anyen, anyen, se kòmsi pa gen anyen ditou, ditou, ditou. Epi antretan, nèg yo menm ap pwofite gade kijan y a sòti tèt yo. Tankou kamarad yo, yo arete nan dwàn Okap la. Men lotrejou m t ap di nou sa. Kòman w ta vle pou ke chak lè gen de moun ki vini avèk zam, yo voye zam, oke? Epi ou pa janm tande yo di w kiyès moun ki te voye zam yo e kiyès moun ki te gen pou resevwa yo. Le complot est à l'intérieur du système. M te toujou di nou sa. Li à l'intérieur de sistèm nan, sa di ke gon moun ki plase anndan sistèm nan menm ki pou rekipere zam yo, ki konnen men kijan zam nan ap vini. Pa etone w moun nan gen dwa te deklare lòt bagay. Sou bwat yo, moun nan mete nenpòt lòt bagay. Ebyen moun sa a li menm ki ladwàn nan, li konnen ke lè l rive, depi l wè tèl bwat ki ekri tèl bagay, ebyen l konnen ke sa se koli pa l la. Epi li gon kòb pou sa, etsetera. Se osi se, ekout, kòman n ta ka fè panse l t ap lòt jan? Nou pa konn wè gen de moun, pa egzanp, gon seri de moun lè y ap kite Ayiti, y ap pati. Oubyen lenvès, lè y ap sot laba, y ap rantre isit, yo toujou gon seri de ti kòd, ti kòd wouj, ti kòd ble, ti kòd jòn, yo mare malèt yo. E pou l ka idantifye malèt li a, wi. Men se egzakteman konsa nèg yo fè pou afè zam nan, wi. Se egzakteman kòman nèg la ta ka fè pran chans pou ke li pran yon kantite zam, li voye Ayiti, li mete l yon kantite de bwat, epi kòman l ta ka fè met nan tèt li kòmsi m ta di w pandan y al fè pwentaj la, hein? Pandan y al fè enspeksyon pou ke yo p ap dekouvri zam yo. Kòman l ta ka fè met sa nan tèt li? Men se paske l gen yon moun anndan an. Se paske l gen yon moun anndan an, li gen yon moun anndan an, oke, ki plase pou sa. Li voye tout endikasyon yo bay moun anndan an, e trè souvan se jisteman yon nèg nan dwàn nan, se yon nèg nan ayewopò a, se yon nèg, ou konprann? Sa di ke li konnen sa, se yon nèg sou pò a, li konnen, li konnen sa. Li konnen pètinaman nèg sa ap vini, epi otomatikman nèg la ap vini, l ap wè bagay la. Menm si misye pa t ap travay jou sa a. Nèg ki enspektè ladwàn nan, menm si l pa t ap travay jou sa a, pa fatige w non, l ap vini. Jou sa a misye ap vin travay. Ya. Jou sa a l ap vin travay. Men se yon bagay ki pou atire atansyon, pou di, o men, misye off jodi a. Men otomatikman ou wè l sou pò a, pa kouri dèyè l non, kite l. Kite l aprè sa entèsepte l. Ya. Kite l travay, paske e pa jou travay li. Alò, tèlman l renmen travay konsa. Li tèlman renmen travay, malgre se pa jou travay li, donk li vin travay. Men se kite l travay, monchè. Kite l travay. Ebyen, kounye a, mete de moun fè yon makaj alakilòt sou li. Oke? Epi lè sa a, w ap di, a, oke, dakò, m wè poukisa misye te vin travay la. Men se malonèt. Lè w gade nan sa peyi sa a ye a la a, pou ke, e sa m sot di nou wi, men se Ayisyen ankò k ap fè sa a. Sa di nèg k ap fè sa a, Li menm ankò, pwobableman l ap plenyen de peyi a ki sesi, peyi a ki sela. Yo kidnape, zam sa yo kidnape fanmi l deja. Zam sa yo kidnape de pwòch li deja. Men li kontinye ap pèmèt yo rantre, ap fasilite yo rantre, ladwàn nan, etsetera. Men nou pa toujou twouve li biza pou ke w pa janm tande non moun yo, ou pa janm tande non moun ki te voye zam yo, ou pa janm tande non moun ki te vin resevwa zam yo, men yo entèsepte zam yo, men sa k mèt yo, kiyès ki te voye yo, kiyès ki te resevwa yo? Hein? Enfòmasyon sa pa janm divilge. Se paske rezo a monte konsa. Men Ayisyen k monte rezo a. Se pa blan k monte rezo a, se Ayisyen k monte rezo a. Se nou k malonèt konsa. Gen de bagay nou fè. M ap gade, gen yon zanmi ki siyale m pa egzanp, nèg Krisla. Nèg bandi sa yo ale Kafou, yo ale nan Natcom nan, yo pran tout gaz ki te gen nan Natcom nan, yo pran tout sa yo te bezwen pran nan Natcom nan. Men, Natcom nan avèk komisarya Kafou a, e 2 minit li ye. E 2 minit li ye. Natcom nan avèk komisarya Kafou a, li 2 minit. Ok? Donk sa vle di ke si n ap vag nèt, an nou vag nèt. Non, se swa nou vag nèt, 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 nou konnen ke tout bagay fèmen, nou konprann? Men li twò klè. Li twò klè. Kòmsi bagay la vin twò fasil. Li twò evidan. Ok? Donk sa vle di ke ou gen yon kantite de moun, nèg la enplike a fon nan tout move zak k ap fèt yo. Ok? Pwobableman aprè sa se li menm ki pral premye moun ki pral plenyen, ki pral di a monchè, bagay, etsetera. Men kòman nèg la ta ka fè pran chans pou l voye pil zam sa yo rantre Ayiti san ke l pa gen yon konplis sou pò a, nan dwàn nan, ki pou pèmèt ke bagay la pase konsa? Men dezyèmman, piga w met nan tèt ou se premye fwa non sa pase. Ok? Piga w met nan tèt ou se premye fwa sa pase. Mentnan, zanmi sa yo arete a, bon, evidaman, yo jwenn yon 400 konbyen mil goud sou li, e de bagay konsa. Bon, èske l te gen yon pewòl an kach li ta pral fè, sa k fè l te gen tout kòb sa a sou li, de bagay konsa. Bon, sa se bagay misye a eksplike lè l rive nan kote pou l rive. Ok? Men, Ekout, kèlke pa, w ap dakò avèk mwen, depi nèg yo te vle fè ankèt, oke, depi nèg yo te vle fè ankèt, gen anpil bagay yo t ap jwenn. Men pa bliye se de rezo, se de rezo de kriminèl. Oke? Se de rezo, se de rezo de kriminèl ke bagay la ye. Paske, ekout, yo arete Bernard Joseph. Pa vre? Okap, dakò. Men, m si e sèten ke Bernard Joseph gen eksplikasyon pou l bay, sèt, men fò l ede bay done nan rezo a tou, paske Bernard Joseph pa pral, pa di m se Bernard Joseph pou kont li, e k ap pral jis rete epi l deside l ap fè sa. Ann di sa depann de sa l temwanye. Li gen dwa di, monchè, men, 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 epi li bay rezo a, sa l konnen. Sa gen dwa ede nou, wi, pou nou konprann yon seri de bagay. Ou konprann? Sa gen dwa ede nou, wi, pou nou tonbe sou de pis, pou nou jwenn sa bagay la ye. Ok? Men mwen toujou di nou, pa fatige nou, se rat kay k ap manje pay kay. Toujou gen konplisite entèn nan bagay sa yo. Ok, apa nou kòmanse wè l. Men nou pa t bezwen tann yo te arete yon nèg pou nou te konnen non, men nou konnen e sa l te toujou ye wi de tout fason. Ke w vle l, ke w pa vle l wi. Pral pran poz lan, e gen anpil charabya politik ki kontinye ap fèt pou nou kapab pèdi tan. E gen menm de bagay trè fantasmagorik ke nèg yo rale, de bagay konsa. E men ankò yon fwa, m pa vle antre nan lojik amizman. Paske se yon bagay nèg yo ap fè pou amize lagalri, etsetera. M gen enpresyon se pou yo efondre peyi a davantaj, san ke yo pa rann yo kont, oubyen yo fè yon chwa. Paske m pa ta ka konprann yon peyi nan sa ke l ye la a, pou ke nou kontinye ap fè peyi a pèdi tan toujou, renk paske nou vle gen kontwòl pouvwa oubyen kenbe pouvwa. Non monchè, sa kite malonèt dèyè, monchè. Ok? Pour faire durer le plaisir. Pour faire durer le plaisir. Tout sa w wè nèg yo ap fè la, e mande sesi, mande sela. Ban m ban nou egzanp. M tande nèg yo pale de.